Epi w ap wè, vide paske m p ap ba w zo. Ou menm k ap ban m zo, gade wotè misye maestro, ou wotè yon timoun. Ah, mesye, m gen pwoblèm mwen la, mesye, m gen pwoblèm la. Ki pwoblèm? Si m di nou sa k sot rive m la, nou p ap kwè m. Kou. Nan lanmou l ap pran kou. Si m di nou sa k sot rive m, nou p ap kwè m. Kisa k sot rive? Nou konn Jessica? Ex ou a. Ou konnen fanm nan li kite avè m frè m, li jwenn mwayen li bloke m. Avè yon moun ou ka kite avè l, m pa wè ki pwoblèm ki genyen men nou ka tou pale ak moun nan. Moun nan jwenn mwayen li bloke m wi. Respektan. Epi ou rete la ap gade k ap bloke w. Men kisa menm m ka fè mesye? Sa la fè m mal wi. Respektan. Respektan monchè. Mwen m tap fè manzè peye sa wi baz. Ke ou konnen si m pa t renmen w, m ta wè jan m soti Okap apye vin Pòtoprens pou ou. M pa t ap janm fè yon bagay konsa non. Ou kwè sa? Yeah chérie. Ou wè aktyèlman la, m kite ti piti a. Ou wè ti piti a? Ou pa konn wè m ak ti piti a? Wi, vrèman, m ta pral mande w kote ti pitit ou a? M kite l ap pale ak yon ti patnè. Ti patnè a tèlman renmen wè l, m kite ap pale la chérie. Anfèt, ban m di w yon bagay. Ou te di m ou kite a patnè a, hein? Wi. Kite avè l nèt. Ou pa gon lyen de kominikasyon avè l? Bon, m menm bloke menm cheri. Ou bloke l? Wi. Dat m bloke l. Continue. Al jwenn li, li bloke m. Non, non, mwen menm ki pou ale. Nou pa ka ale, mwen menm ki pou ale. N ap dèyè, monchè, n ap dèyè. N ap dèyè. N ap gade jan aksyon ap pase, monchè. Non, ban m yon bèl ide. Ah, monchè, ou konnen m la, m la pou sèl ide. Pandan m ap di w sa, pandan m ap vin la avèk Blangue, m te wè l te kanpe ap pale avèk yon nèg, m pa konnen l, anba a. M pa konnen, ou kwè l pa lakay li a? Bon, kounya la m pase la. N al eseye gade, si l la, n ap ale. Si l pa la, n ap desann lakay li. Bonjou, bonswa. Eskize m wi si m deranje nou. Jis, m pa konn si nou ka fè yon ti pale silvouplè. A pale, men etan done se ex. Bon, Jess, m ka eseye konprann nou te gen yon relasyon, nou kite. Continue. E byen ke sa k pase a, m pa bezwen reyitere l ankò. Men m pa wè pou ki rezon w bloke m, menn. Sa m fè w? Poukisa w bloke m nan la? Continue. Pou ki rezon? Cheri. M vin la, se jis pou m ka mande w. M pa fè w anyen ki mal, m pa wè pou ki rezon w bloke m, m ta renmen w debloke m silvouplè. Sou kisa li bloke w? Instagram, WhatsApp, Facebook? Sou WhatsApp, wi, sou WhatsApp, wi. Cheri, pou fason misye pale a, dayè li t ap fè ti dous pou w deja, m pa wè pou ki rezon ou te bloke l. Ou wè bagay la, m pa wè pou ki rezon. Kè m touche m fason li pale a. Ka debloke m. Ou ka debloke l sou WhatsApp, men pa ekri avè l. Ou konprann, ou ka gade Bon, poukisa w vin la? M vin la jis pou w ka debloke m sou WhatsApp. Kòman pou m debloke w la? Pou kisa m fè w? Ou kapab fè sa, cheri. M panse mari w pa la avè w kounye a, ou ka obeyi. Menm mwen vle kriye, ou ka fè sa. Bon, m pa avè w kòm kounya la fè. Ou p ap ekri, cheri, ou ka debloke, ou p ap ekri, ou ka gade ti stati. M pa twò jalou ke sa, malgre e nèg Okap m ye, men sa pa pote anyen nan mwen. Ok, cheri? Ou ka debloke, pran telefòn ou debloke. Ou serye, cheri? Wi, cheri, byen pale. L ap debloke w men ou p ap ekri non baz. Non, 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 m pa nan ekri l ankò. Ok, m debloke w kounya. Ekri pou li ka wè w debloke byen. Ekri. Kontinye. Ah cheri twòp bagay. Ekri. M pa wè l debloke, m pa ekri, men m pa wè anyen mesaj. Cheri sa w fè konsa? Baby, you anyen. Di ex m ekri w. Ale. Men obeyi mari w. M poko wè l moute non. Men ye ou jwenn li. Ah ok, m jwenn li, m jwenn li. Yeah. Ebyen ok, men mèsi anpil wi. Ou mèt fè ou tò. Ebyen m ale baz. Mèsi anpil wi. Hey! Kote w prale a? Kote w prale? Se ou k ap fè yo pale, yo pale gason mal. Se moun nou menm nan k ap fè yo pale gason mal. Kote w prale? Kote w prale? Li fin bloke w. Yo monchè bloke fanm nan la pa. Se pa bon vye macho. Moun nan bloke w, ou fè l bloke l tou baz. M fout bloke w kounya ou pap janm fè sa ankò. Baba!